ke ou pral gade videyo sa e tande l an menm tan. Jodi a se zanmi w TDJ Production ki antre nan kay la avèk yon nouvo videyo pou ou. M salye tout sipè branche, tout nouvo e ansyen abòne m yo ki sou platfòm TDJ Production k ap aprann epi k ap vin fòme ansanm avèk nou. Nou di w mèsi paske ou toujou rete fidèl, toujou rete konekte ansanm avèk TDJ Production paske chak fwa n lage yon videyo, ou toujou gade l, ou like li, ou kòmante epi ou pataje l ak yon lòt pwòch ou, ak yon fanmi, yon zanmi w pou vin gade l. Jodi a nou vin pale w de sine e aktè videyo e videyast sinema. Nou vin pale w de 3 bagay nan videyo jodi a. N ap pran yon ti kout poz, n ap tounen pou devlopman videyo a. De retour après la pause, medam e mesye, tout moun ki sou platfòm TDJ. Jan m te salye nou an, n ap vini pou devlopman an. Jodi a m vin pale w de aktè. Kisa yon aktè ye? Sa vle di gen anpil moun ki antre nan sinema ki pa konnen vrèman definisyon yon aktè oubyen yon aktris kèlkonk e ou tande yo jwe nan yon feyton. Jodi a m pran le soin ke m fè des recherches pou m vin avèk kisa aktè a ye pou ou. Pa definisyon, yon aktè se yon komedyen ou yon aktris se yon komedyèn, est un artiste professionnel ou un amateur qui prête son physique à sa voix à un personnage dans une pièce de théâtre, dans un film, à la télévision, à la radio. Jan w tande definisyon, yon aktè se yon komedyen, ok, si w pa t konnen, ou se yon komedyen e ki jwe nan yon fim oubyen yon teyat kèlkonk, nan radyo, nan televizyon. Sa vle di ke aktè a, li bay 100 pou 100 li menm. Lè w se yon aktè, ou se yon pèsonaj ki jwe dèyè yon kamera. Sa vle di ou se yon pèsonaj ki ranplase yon moun. Se pa ou menm vrèman, se yon pèsonaj ki ranplase yon moun. Ou se yon komedyen. Sa vle di si, pa egzanp, ou ta nan yon tounaj oubyen nan yon senaryo kèlkonk, yon jounalis ta vin poze w yon kesyon, li di w, e kisa w konnen, ki definisyon ou te kapab bay aktè an? Ebyen, jodi a nou vini avèk definisyon pou ou konnen kisa w ye, si w se yon aktè, ou konnen ou se yon komedyen ki pran fizik ou, vwa w, tout jès ke w ap aprann yo e sa ke w konnen yo pou w kapab jwe yon wòl oubyen yon pèsonaj nan yon senaryo. E videyas la li menm, n ap pale w de videyas lan, c'est quoi un vidéaste? Un vidéaste c'est un réalisateur qui utilise un caméra vidéo. Yon videyas se yon moun ki ale nan yon lekòl pwofesyonèl. Sa vle di lè n pale de lekòl pwofesyonèl la, se yon moun ki gen yon kamera answa ki al pran de fòmasyon pou sa egzakteman. Se pa moun ki, dizon, di ke ou kenbe yon kamera ke ou w choute men ou pa tranble ou se yon videyas. Non, se pa sa. Se moun ki konn tout teknik, ki konnen kilè li gen yon bout videyo, kilè l ap pran yon pati tèt lan, chak pati ou pran nan yon moun gen yon pozisyon e l gen yon non ki pwòp avèk li menm. Sa vle di, videyas la li menm se yon moun konsa. Sa vle di se yon moun ki ale nan yon lekòl pwofesyonèl ak yon kamera ki al pran bon jan enfòmasyon. Se sa ki yon videyas ki itilize yon videyo, yon kamera de videyo. Pou lòt definisyon ki se sinema. Nou antre nan manman koze. Gen anpil moun ki antre nan sinema, men ki pa vrèman konn definisyon kisa sinema ye. Jodi a TDJ vini avèk definisyon sa pou ou kisa sinema li menm li ye an swa. Pa definisyon, le cinéma est un art qui expose au public un film, une œuvre composée d'images en mouvement accompagnées d'un banc sonore. C'est la succession rapide de ces images qui, par illusion, fournit une image animée au spectateur. E sinema a li menm yo defini l se yon ekspoze piblik ke li ye, yon èv ke moun lan ekri oubyen yon senaryo moun lan ekri e ki akonpanye de mouvman, de sonorizasyon ki pou fè w pran plezi w lè w ap gade yon feyton kèlkonk. E la pèsistans, rétinians, L'effort physique et technique de projection permettent à l'être humain de voir cette série d'images discrètes. en un continuum visuel. Sa vle di se yon kontinite vizyèl ke ou gade, ou wè kisa moun nan jwe, ki wòl ke moun nan jwe. En d'autres termes, nou tire yon leson de sinema, le terme cinéma akonpanye cinématographe du grec kinema ki siyifi mouvman. Sinema an swa li konpòte de 2 bagay. Sa vle di nan tèm sinema ou jwenn kinema ki siyifi mouvman. Depi ou wè se rapò sinema ou wè mouvman an swa. Kò, jès moun nan fè, sa vle di moun nan fè de mouvman. Se sa ke nou jwenn nan premye definisyon. Ou graphein ki siyifi ekri. Sa vle di, pou ou kapab reyalize yon sinema oubyen yon feyton, fòk gen bagay sa ki prezante. Sa vle di fòk genyen mouvman e fòk genyen kout plim ki fèt. Sa vle di lè w wè moun yo ap fè de bèl kout plim, sa vle di sa konpòte de sinema an swa. Sa vle di fòk ou gen bèl kout plim, fòk kout plim yo se bon kout plim, bèl egzanp. Sa vle di fòk gen bèl mouvman e wòl yo, aktè yo k ap jwe yo tou, fòk yo bay tout yo menm. Donné par Léon Bouly en 1982. Se Bouly li menm ki te vini avèk tèm sinema a nan lane 82. À l'appareil de projection dont il déposa le brevet, ce mot polysémie ou encore par métonymie la salle dans laquelle il est projeté. Sa vle di, nan lane 82, Bouly te vini avèk tèm sinema a, li te defini tèm sinema, li te bay mo grèk sinema, ki se kinema ki siyifi mouvman, e graphein ki siyifi ekri. Jodi a, se avèk tout ti tèm sa yo ke nou vini pou ou, pou nou te vin pale w de videyas, pou nou te vin pale w de sinema, pou nou te vin pale w de aktè. E nou ap mete yon poz avèk videyo a. N ap di w mèsi avèk ou menm ki pral pran tan w, ki pral pran tout le soin pou tande tout sa ke n ap di nan videyo a. E pa bliye abòne avèk chanèl la pou n pote plis videyo pou nou, pou n pote pi bèl vlog, n ap pote lòt ti e prank tou sa pou n pote sou chanèl la pou ou. Mèsi, tchaw, n ap wè nan yon pwochèn videyo.